Èske ou gen yon moun nan vi w pou le moman? Hi guys! Sa k pase? Byenvini sou chanèl mwen an. Mèsi ak tout moun ki abone, tout moun ki pral abone. E pa bliye lè nou vin abone pou nou aktive ti klòch notifikasyon pou n pa rate ankenn videyo ke mwen gen pou mwen poste. Pa bliye a 3000 abone ap gon giveaway guys. Kontinye pataje chanèl la pou chanèl la kapab grandi e pou mwen ka lage plis videyo tou. Mèsi anpil, mwen renmen nou. Nan videyo jodi a guys, mwen pral reponn on seri de kesyon ke nou te poze m sou kominote YouTube mwen avèk sou story Instagram mwen. Ann ale! Nou menm ki nouvo sou chanèl lan, videyo sa ap trè bon pou nou pou nou kapab konnen kiyès ke mwen ye reyèlman. Ann swiv avèm guys. Ok, pou moun ki pat konnen m yo, mwen rele Alexandra. Mwen rele Alexandra e mwen, kòman m ta di, ti surnom sa ki rele Lex lan, M just renmen l paske letan pou moun di Alexandra, m di Lex epi fini kwa. Wè, Lex. Mwen renmen surnom sa anpil. Donk, mwen pral kòmanse reponn kesyon yo. Kesyon yo sou tablèt nan guys. Kòm ou toujou ap motive jèn yo, si w ta gen yon mesaj oubyen yon mo dankourajman pou w ta voye bay ti jèn parèy ou yo ki ta renmen etidye men ki pa gen posibilite, kisa li t ap ye? Kisa li t ap ye, mwen t ap di nou, piga nou dekouraje avèk lavi, paske nou wè jodi nou pa konn demen, sa ka rive jodi a nou ap trennen, sa pa vle di ke pou tout lavi nou n ap rete pou n ap trennen. Yon sèl bagay, bay tèt nou yon disiplin. Depi nou bay tèt nou yon disiplin e fikse nou yon objektif tou. Pa koute zanmi pou nou fè nenpòtekwa. Kèlkeswa nou wè nou nan yon move enpas, nou wè ke jodi a nou anvi aprann sa, nou pa ka aprann, pa koute lòt moun pou nou al lage kò nou nan vye bagay. Donk kenbe tèt nou dwat e toujou gen espwa ke demen lavi nou pap rete menm jan nou ye jodi an. Travay pou sa tou, toujou chèche opòtinite, toujou prepare nou, si nou ka etidye yon lang oubyen kèlkeswa sa li ye a, le peu qu'il soit, e pa bliye pa gen so metye, tout sa ke ou aprann ap itil ou kanmenm nan vi an. Si ke jodi an, si ke jodi an ou pa ka ale nan inivèsite, ou pa ka rantre nan yon fakilte, donk chèche yon lòt bagay, si w pa ka peye l, donk chèche yon lòt bagay ki pi piti, ok, pou w kapab aprann, e a lèd de li menm w ap kapab debouche sou sa ke ou vle aprann, ou te vle aprann reyèlman. Donk kisa li ye? Kenbe fèm pa moli, toujou gen espwa ke jodi an pa menm jan avèk demen depi w travay pou sa. Kwè nan tèt nou guys, kraze bèk nou epi pa gen anyen ki enposib nan vi an. Pa gen anyen ki enposib, tout bagay fèt nan tan yo, kèlkeswa nou wè li fè nwa, li fè nwa ok, li fè nwa, men sa pa vle di ke li pap jou. Nou sipoze yon limyè pou nou klere nan fènwa sa. Kisa ou panse fè e aprann plis e aprann an plis pou avni w? Ofèt gen anpil bagay ke mwen anvi aprann pou avni mwen nan lè, kòman m ta di sa? Gen anpil bagay ke mwen anvi aprann aprè, ok? Donk, mwen se yon moun ki renmen tout sa ki gen rapò ansanm avèk literati, ki gen rapò ansanm avèk lèt, ok? Mwen poko fè yon chwa, mwen poko fè yon chwa vrèman, men tout sa ki gen rapò avèk literati, tout sa ki gen rapò avèk psikoloji, mwen renmen sa yo anpil. Èske ou konte al Ayiti yon jou apre ou fin etidye? E, men kanmenm wi, men kanmenm wi, paske tout fanmi mwen yo prèske an Ayiti, donk mwen pa ka di mwen pa pral an Ayiti, mwen pa ka di mwen pap janm al an Ayiti, ok. Bonswa Lex, mwen renmen wè w, mèsi. Mwen sur ke ou nan domèn edikasyon, mwen ta renmen ou bay ti detay an plis an Ayiti, li vrèman difisil pou yon jèn tankouw fè siksè nan domèn sa yo, ti mo ankourajman. Kisa mwen kapab di si se nan sans ke lè yon moun aprann science de l'éducation oubyen aprann yon bagay ki gen rapò ansanm avèk edikasyon, sa ke mwen kapab konseye yon moun nan jan de domèn sa yo, fòk nou toujou ap fè rechèch, fòk nou toujou ap chèche sa ki nouvo. Paske sa ke ou menm ou te etidye an, li gen dwa gen de modifikasyon ki pote a lavni an. Paske se gen yon seri de bagay ki ap chanje. Donk nou sipoze toujou mete nou ajou, toujou fè rechèch pou nou kapab, kòman m ta di, lè nou rive yon kote, lè nou pral pale de domèn nou, pou nou kapab. konn sa ke n ap di an, pou moun yo kapab wè nou metrize sa ke nou te etidye an. Donk, si m pran l nan lòt aspè tou, ki se jèn ki lekòl yo, sa ke mwen kapab di nou, kenbe lekòl nou, kenbe lekòl nou! Whatever sa ke nou vle rive an demen, si ke nou pa gen konesans nan tèt nou, guys, se kòmsi se nad marinad, jan yo konn di l lan, se lave men siye atè. Kèlkeswa sa ke nou ta vin posede, nou gen dwa gen difikilte pou nou jere l si ke nou pa gen yon sètèn konesans. Donk, sèl sa mwen ka di nou, kenbe tèt nou, kraze bèk nou. Nou menm ki gen posibilite pou nou al lekòl, nou jwenn paran nou ap peye lekòl pou nou, nou jwenn paran nou ap peye yon fakilte pou nou, nou jwenn paran nou ap peye nenpòt sa ke yon moun ka aprann li peye pou nou, fòk nou gade sa gwo, fòk nou gade sa chè, e fòk nou pwofite tou de sa, paske fòk nou konnen tou, menm moun sa yo, kèlkeswa se paran nou, kèlkeswa se yon, m pa konnen, yon fanmi kèlkonk, moun sa yo p ap toujou la toutan pou yo kapab ede w. Gen anpil bagay ki ka rive, nou konnen lavi, nou pa konn kilè yon moun ka mouri, nou pa konn kilè yon moun ka tonbe malad, nou pa konn kisa ki ka rive. Donk nou sipoze pwofite de tout opòtinite sa yo, paske la vie est courte, guys. La vie est courte, nou pa konnen kisa ki ka rive demen. Donk prepare nou a tout evantyalite sa yo. Prepare nou a sa. Kenbe lekòl nou, pwofite de edikasyon sa ke paran nou ap ofri nou. E pa sispann tou, kòm m ta di, fokis sou kote ke nou vle rive nan vi nou. E se alèd de edikasyon sa, se alèd de edikasyon alò ke nou ap kapab rive e nou ap kapab jere sa ke nou genyen demen. Ok. Kesyon pa m, èske se cheve m? Wi, se cheve mwen, guys, se cheve mwen, ok, se cheve mwen. Wè, se cheve mwen, mwen jis pa renmen penyen, ok. M pa renmen penyen, dakò? Tèt mwen te detrense la, mwen jis, m pa menm demele yo, ok. M just ranmase yo epi that's it. Mwen pè peny! Anmwey! Ok. Bon, mwen chache lòt kesyon toujou. Kesyon, èske ou marye, èske oubyen fiyanse? Non, mwen pa marye, mwen pa fiyanse, mwen pa youn ladan yo. Mwen pa youn ladan yo. Mwen pa youn ladan yo. Èske ou gen yon moun nan vi w pou le moman? Èske m gen moun nan vi m? Non, mwen pa gen ankenn moun nan vi m. Kisa ki fè ou pa timid ankò? Youn nan bagay ki fè m pa timid ankò guys, fòk mwen di nou, se paske mwen te konn patisipe nan anpil aktivite legliz. Anpil aktivite. Mwen te konn toujou renmen chante. Mwen te konn toujou renmen chante. Mwen te konn nan anpil aktivite, ok. Club des enfants, la jeunesse, tout bagay sa yo. Epi vin jwenn avèk lòt aktivite kiltirèl ke mwen te konn patisipe toujou nan lekòl mwen, nan lòt moun ki nan antouraj mwen tou, gen de aktivite tou mwen te konn òganize nan legliz mwen tou lè mwen te pi jèn, ok, lè mwen te pi jèn. Donk, mwen te konn fè sa, se de bagay ki fè m chase timidite, ok. Epi m aprann viv pou tèt mwen tou, m aprann aksepte m jan ke mwen ye a, avèk defo m, avèk kalite m, m aprann kwè nan tèt mwen tou. Si ke ou pa kwè nan tèt ou, w ap toujou timid, an kèlke sòt. Donk, kwè nan tèt nou, e se paske sa ap ogmante estime de soi, donk. Depi estime de soi an la, mwen se gen yon seri de bagay ou pa pè fè. Ou pa pè pran lapawòl, men non! Men non! A yon epòk, mwen pa t ap rete la, kamera a la, epi pou mwen ap filme, kòman sa se fèt? Non, m pa t ap kapab. Epi jan m te di an tou, mwen te kòmanse nan radyo bonè tou. M te kòmanse nan radyo bonè, nan patisipe nan emisyon, tou sa. Tout sa yo se de faktè ki koz ke mwen pa timid kounya. Paske mwen abitye avèk sa depi tou piti, ap pale nan radyo, ap patisipe nan seri de bagay, ap patisipe nan seri de bagay, donk, se sa guys, se sa. Kilè w ap fè yon videyo kote ou ap penyen tèt ou? Mezanmi guys, jan ke mwen di nou an, mwen pè peny anpil. Mwen pè peny, mwen pè peny. Mwen pa konnen kilè mwen ap fè videyo sa, paske mwen wè nou mande m videyo sa, m pa konn kilè m ap fè l guys, men m pè peny anpil, ok, m pè peny anpil. M ap eseye fè l pou nou, men m pè peny anpil. Mèsi a tout moun ki te gade videyo sa, e pa bliye abone, pataje, epi kòmante. Swiv mwen sou Instagram lm.lexmotivation98. E si nou gen yon sijè ke nou ta renmen m pale, nou kapab kite kesyon yo nan kòmantè a oubyen ekri m sou Instagram. Mèsi anpil. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Ok guys.